Misye ap vini. Misye sou lè li yo, monchè. Tout bagay oke. Men nou la lontan menm. Depi w wè bòs la rele w pou yon bagay, bwodè, w mèt poze. Sa k pase la, kòmandan? Ap vini, monchè. Aswè a la, fò n fè tout bagay nèt. Ou konnen travay sa e travay paw li ye. Sa e pa travay pam yo ye, Taïna. Lè w leve le maten, gen de bagay ou ka fè yo. Fò pa tann se moun ki pou fè l ba ou. Ou tande byen sa m di w la wi. Lè w fini, ou pral lave veso yo, aprè sa mwen menm m al nan estidyo a. Ou konn sa vrèman fè m mal? Chak maten papa w leve, li pati. Li fè tout jounen l nan lari, li manje nan lari. Ou tande sa vrèman fè m mal. Men e pa t konsa bagay yo te ye. M pa konn sa k ap pase l. E l pa janm vle chita pale ansanm avè m. Pou m konnen si se yon pwoblèm li genyen, men li pa janm vle pèdi tan pou mwen ditou. Ebyen manman, ban m di w yon bagay. Èske se yon pwoblèm ou gen avèk papa m ki fè papa m ap reyaji dwòl konsa, pou ke chak lè l pa ka ba ou tan, tout jounen l ap pati, leve pati. Ki kote l ale konsa? Ou pa konn ki kote. Èske se travay l al travay pou l pran tan konsa pou l ap mache epi pou l pa ba nou tan anndan an? Sa k fè sa? Èske se yon pwoblèm ou gen avè l? Di m non manman, e ou menm ki pou di m. Cheri, jiska prezan mwen m pa konnen m gen anyen avè l. E se si e pa mwen sèlman k fè l, li fò li tou. L al travay se vre, men kòmsi leswa fò l te ka gen tan la pou l chita pou l pale ansanm avèk nou. Ye, kòmandan. Alo? Wi patwon. Nou egzekite misye wi. Tout bagay fini? Ya, misye atè a la. Tout bagay fèt dan lòd jan w te di a. 10 sou 10. Ok. Tande, tande. Nou jete kò a. Kounye a, voye imaj ban mwen pou m konvenki ke tout bagay ok. An, ok, ok, ok. Ou vle foto? Enben pa gen pwoblèm. Ou mèt fèmen, m ap fè foto a voye pou ou kounye a. Pa gen pwoblèm. Ok. An kontak. 5 sur 5. Ya, dakò. Yo kòmandan, se sal nou wi men. Patwon an mande foto wi papa. Fè foto misye ap nou rale, fè foto a misye ap. Li pa janm fè l. Menm lè nan biznis lan l pase, se konsa. Depi l bezwen yon bagay, li nèke mande m bagay la, aprè sa mwen menm si m genyen l pou ba li l, si m pa ba li l tou, li di bon oke pa gen pwoblèm, li vire do l l ale. Men bagay yo pa fèt konsa. Ebyen manman, li pa se yon lòt moun li genyen l ap bay tan non, paske li pa ba nou tan anndan menm ditou. Men, sa se li k konnen. Jiskaprezan mwen m pa ka di anyen. Ou konnen le pli souvan se fi yo toujou ap pale mal, se fi yo toujou ap mal jije. Yo pa janm jije gason. De tout fason mwen menm, m ap jis ba l tan li pou l fè sa l gen pou l fè a, aprè sa li menm si l bon pou li l ap wè l. M pa ka fè anyen. Men sèlman li pote m, li pa fè m byen mwen menm lè m chita m ap panse avèk bagay sa yo. Li pa fè m byen ditou. Dam mwen k ap travay nan studio a. Dam ki sa, Bebe? Wi, dam ki rele Bebe a. M wè l toujou alèz avèk papa m. M toujou wè yo ap pale. Bon, men ou konnen Bebe se zanmi m li ye. Bebe petèt li gen dwa ap pale l de mwen menm. Ou konprann? Men m pa kwè anyen, m pa met sa nan tèt mwen ditou. Men manman, jan m wè yo alèz la, yo ka nan yon ti pale, bagay wi, fò w veye wi. Cheri, ou pa bezwen met sa nan tèt ou. Bon, mwen m pa menm panse a yon bagay konsa ditou. Paske lè mwen avèk bebe ap pale, se kòmsi se de sè. Ou konprann? Li petèt parapò avè m, li ka jis ap pale ansanm avè l. De tout fason, m ap manje. Sa rete a li menm. Dakò manman, men fò w veye. Veye non pa, si moun nan fè yon bagay li pa ka pa, li pa ka, sa pa ka fè l pa fè l. Ok manman. Kòmandan, e pa nèg la nou touye non menn. Sa k pase? Monchè, se yon ti etidyan wi menn, nan medsin wi menn. Serye menn? Kòman w fè konn sa la menn? Pa nèg a monchè, ah, nan radyo m tande y ap bay li menn, yon ti etidyan menn. Epi w wè menn nèg la manke kosto menn, ou wè nèg la byen bagay. Se yon timoun nou tchwe a menn. Bagay la deranje m wi papa. Mesye, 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 men nou pa ka fè anyen non men. Nou pa kite konsyans nou ap jije nou non papa. Ah non monchè men, se vre, se vre nou pa may men nou toujou ap fè krim men nou pa ka tchwe yon timoun konsa men. Ah monchè, monchè, nou pa ka fè anyen pou nèg la, nou pa ka leve l. Nèg la mouri, li fin mouri. Twazyèm ane medsin wi men. Ah nèg la fin mouri men. Ah monchè men. Monchè bagay la deranjan la. Bon kounya la m pa konn sa m ap fè menn. Bon patwon ap rele m menn. M pè pran apèl misye papa. Non monchè de tout fason fò pran apèl, fò pran apèl patwon an menn. Ah baz, m pap ba w manti menn. Kòmandan se vre nou kriyèl menn, men sa a touche m menn. M pa panse menn t ap fè sa menn. Monchè tout sa k fin fèt nou fin fè l nèt monchè. Misye fin mouri, misye fin mouri nèt menn. E jou misye k te rive pou l mouri menn. Ou pa gen kè menn. Sa w ap pale konsa menn? On jèn etidyan wi menn. Ou pa imanis ditou non menn. Se vre nèg la mouri menn, men fò ta pran konsyans menn, oh! Antouka frè m si w vle w al leve misye menn, m bay misyon pou m leve moun, m gen misyon pou m tire moun menn. Monchè kòmandan monchè oh! Pa ka kriyèl konsa monchè, bagay la deranje m mwen menm. Antouka frè m, nenpòt jan sa ye mwen menm la, fò m chèche kontwòl doktè a pou m fin ak misye papa. Fò m pete bouda misye avan m pran apèl patwon an la menn, sinon mwen m ap cho. Ebyen sa n ap fè menn, nou pral nan lari a? Ah men yon fwa l ye, n ap remoute plan ankò epi nou rayi kaka misye monchè. Pou sa pitanm. Bagay yo pa gen jwèt non. Spaghetti sa bon wi. Lè m di w m ap ba w vil la. M pa renmen tomat. Konn se jwèt. Monchè. Se pa jwèt non. Lè w di w se yon nèg ki polivasyon, ou sanble polivasyon vre. Si m polivasyon pitanm. Nan peyi m. Se konsa wi. M pa di w sa pou ap foure fouchèt la nan pa m nan non. Ou konnen pitanm pa di. Ou genlè te fanmi machann nan. Wè jodi a la pitanm. M gon sekrè m ap ba ou wi. Sa l ye la? Ke pyès moun pa konnen l. Gen moun ou konnen, pafwa pou fè ti kòb ou, lè m nan chan lan, gen de moun pou fè ti kòb ou, fò w ba l kenenpòt vwa. E poutèt sa m di w m s on polivasyon wi. Ban m lage sou mwen non, sa k gen, sa k gen menm? W ap sezi pitanm. E pa ou menm yo di yo rele chèlbè a? Gad yon tenten, apa w chanje vwa? A! E poutèt sa, depi w bezwen fè kòb, fò w bras moun yo wi. Lè m nan chan lan, a lè m la, e pa menm bagay. Lè m nan chan m bay vwa sa wi. Ou konnen e rans? Pa m chita lòtbò a wè moun yo vini ou ba yon ti vwa, ou pran ti kòb la nan men yo. Se kòb la m ap fè. Lè m di w m s on polivasyon, konn se blag? A! Polivasyon. Ban m lòt vwa, vwa avan, vwa avan, ban m vwa avan m wè. Ban m vwa avan, ban m vwa avan. Vwa w te, vwa lè m vini m te wè a. Kòman w ye pitanm? E konsa wi, pou fè kòb la sou moun yo. Ah, ou fò. Mwen menm. Ou fout fò, ou fò. E poutèt sa m di w m bwal ba w vil la. Ou fò, ou fò. Mwen la wi, ou konnen m pa gen tan, m ap lave kèk bagay la, gen kèk netwayaj fò m fè avan m al nan studio a. Ki fè w pa al nan studio a wi? Enben m te pase pou m te konn sa w te gen. Ah mwen pa gen anyen, ou konnen studio a pran tout tan mwen, kay la te sal, fòk mwen te netwaye yo avan. Se byen sa. Mwen m prèske pa gen tan avèk bagay studio sa banm anpil pwoblèm. Anben se yon jou pou pran wi, ou pran yon jou epi ou fè netwayaj lakay ou. Ou konn lè m vini m tou fatige. Epi tou pitit, M chaje pwoblèm tou lakay mwen wi. Sa gen la? Mesye m nan pa janm gen tan pou mwen non. Oh, sa w di m la? Jan w tande a pitit. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm. Enben, li menm ki konnen, mwen m pa konn anyen. Ou pa chita pale avè l pou mande kisa l ap regle konsa? Ki bon sa? Lè l vini, e jis aswè l vini. Lè l vini, l nèke benyen, kouche, dòmi. Fò w pale avè l, li pa dwe ap fè sa, fò w pale avè l, mande kisa l ap regle, fò w pale avè l. Mwen franchman bagay sa tèlman ban m pwoblèm. Fòk li ba w tan. Mezanmi pou m pa ba w vil la, an palan, spageti machann nan nòmal wi. Wè Chèlbè. Oh! Mesye! M sezi wi. M pa konn si w gen tout talan sa non. Mwen m sezi lè m pral di w sa. W ap mouri. Epi avan yè, ou wè lè l t ap dòmi lòt jou a, m te di w sa wi. Oh! Men m santi kè w te ka kase. Ban m lòt vwa avan, vwa m lè m te vini m te wè a. M gon mòd m di, mezanmi pitanm, moun yo gon mòd pitanm depi yo fin netwaye soulye. W ap vòlè tou. Mezanmi pitanm, ou anvi gen dan w. Ou tande leta ap bay bay. Depi w anvi fè ti kòb ou. Non, misye, wè misye, misye on mafya misye ye. M p ap ba w manti, lè m apèn vini m wè misye, misye ban m on vwa. Kounye a, e jodi a m wè misye gen on lòt vwa. Vwa misye t ap bay la e pa vwa pa l li ye vre. Enben, misye ap vòlè tou wi. Ah, misye ap vòlè. Non, misye nèg serye li ye. Misye nèg pou veye tou wi. Pase m wè misye gentan fin anvan w nan spaghetti a wi. Wi, wi, misye fin anvan m. Misye fin anvan w. Manje vit wi papa. Ah, ou konn bagay yo. Eben, m ap vini gason m. Ou pral pran bagay la? M pral dèyè bagay la. Ok, m ap pran. Di si w la toujou. E m ap tann ou, m ap tann ou. Fè vit wi. Wi, m ap vini kounya. Fè vit kounya m ap tann ou la wi. On sèl bagay wi ki fè m pa kite avè l dat sa la. Non, ou pa ka kite l. Non, men jan l ap aji a la, m pa ka ret avè l la. Non, papa pitit ou, ou pa ka kite l. Ou pa ka kite l konsa. Li pa gen tan ni pou mwen, ni pou timoun nan. Sa m pral fè nan ka sa a? Si pa t pou lekòl pitit la, m t ap gentan kite avè l deja. Pale avè l, ou pa ka kouri kite l konsa. Pale avè l, li gen tan pou mwen pou m pale avè l? Li pa ban m bò tou non. Se yon lè pou annik pran nou mete chita pou mande kisa k pase, pou pale avè l, ou pa ka kouri kite l konsa. Kòman w pale avè l, m pa konnen. Nan sware, li toujou di l fatige. Oh na pale bagay sa yon lòt jou, nan sesi nan sela, l pa janm ban m yon ti tan menm pou m ta pale, pou m ta degaje pwoblèm mwen yon jou. Enben, sa l ap regle konsa a? Epi tou ou konnen e ou sèlman m gen kòm zanmi nan studio a la tou. E sa k fè m pase kote w. Epi m tou di w sa. Men bagay la li ban m pwoblèm. M gen pou m al nan studio a la, m kwè m fin lave la, m pral fè kèk netwayaj epi m pral nan studio a la. E pa gen pwoblèm. W ap wè m nan studio a. Ebyen m ap tann ou. Ebyen, m pa rete non. Ebyen dakò. N a pale. Ebyen n ap wè. N ap wè nan studio a. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Dakò. M pa ka kondwi non, m ap lave. M wè sa. Dakò. Ala miyò pase mwen kounya l ap vin plenyen mizè l pou mwen. Kounya lè nèg la al ba l tan e mwen menm? M p ap jwenn tan mwen menm? Miyò pase mwen. Kounya l pral ba w tout tan mwen m pa nan tan moun nan ap dòmi avè w rès tan e mwen k pou jwenn li oh oh. Machann nan! Machann nan! Nèg sa yo peye deja? Mwen menm? Wi. Ou frekan wi papa. Mwen menm m ap di si m gentan peye. Wi ou menm wi. Ou pa respekte m. Sa w ye bò isi a? Ou pa respekte moun non frè. Mwen menm wi. Non ou pa respekte moun vre non. Non m mande machann nan. Yon nèg pa konn pòch mwen ou di m si m gentan peye deja. Enben oke papa. Enben oke. Oh, ah, talè. Men, men, nèg k ap peye a lòt bò a la. Hey, vin non! Nèg k ap peye a la. Visye w ye men. Visye w ye. Ou pa gen kòb epi ou vin achte bagay moun. Ou pa gen kòb ou vin achte bagay moun yo menm. Misye misye ye menm. Oh, misye ye menm. Fè misye peye w machann nan. Fè misye peye w. Oh. Fè misye peye w. Fè misye peye w. Fè misye peye w machann nan. Fè misye peye w machann nan. Fè misye peye w. Pa banm bagay konsa. Oh. M gen kòb mwen pou m peye. M gen kòb mwen pou m peye. Misye ap bay. Gade tenten. Pa fè m bagay konsa monchè. M fout gen kòb mwen pou m peye. Fè misye peye w. M gen kòb mwen pou m peye. Fè misye peye w machann nan. Fè misye peye w. Fè misye peye w machann nan. Men monchè. Oh. Yo, ou pa vin separe men. Men monchè. Oh. Ou t ap kite nèg yo tchwe w la a? Dat m ap rele w la a? Konsa w bezwen konn viv la? W ap pase yon may avè m menn, ou di w pa gen kòb. W ap pase yon may avè m menn. Pase may la byen. Monchè, nan vil sa gen bagay pase may byen. Gade yon grimas mesye! Yo di nèg la konsa menn pou t vin jwenn mwen menn. M ap rele grimas la. On may n ap pase. N ap pase yon may nou pa gen kòb n ap achte yon bagay. Konsa w bezwen vil la? Misye bout boutèy la menn. Ki tenten misye ap fè m la menn? Ou nève m wi menn. Dat m ap rele w la ou fè nèg la sakaje w anba bwa la menn. Ala de salmanaza mesye menn. Nèg la kraze w vre menn. M pa fin manje spageti a non menn. Ou kite rès la? M gon pakèt kou m pa fin manje spageti a menn. Gad on grimas mesye. Pito al pran spageti a pou l ban mwen menn. Eben nou al dèyè l wi. N ap fè je nou chèch n al dèyè l. Men m fin pran bwa kounya m pral pran bwa ankò. An nèg la kraze w vre. Ou chifonnen la. De salmanaza nèg la fòs wi. M ap rele w enbesil. Ou sot nan peyi w tou enbesil toujou monchè. Ou fout pi enbesil. Se pa misye ap di m enbesil. On vil m pral ba ou w ap di m enbesil. Ou pran devan. Ou pran devan. Lè pou rele m nan ou pa rele m menm. M ap rele w m fòs ou nou rete konsa poze poze poze. Poze kisa? Tande, w ap rele m, m di w fò m fin manje pa m nan menm. M pran kou menm spaghetti sa m pa fin manje. Fò l fin manje pa l la. Ou se nèg. Ou fout pi enbesil pase m menm. Ou enbesil. Monchè mwen m pa nan kole avè w ankò menn. Se konsa m apèn vin nan yon vil pou m ap plede pran kou menn m pa nan kole avè w. Ou pa ka bay yon may ou pa ka pase. On nèg m ap byen ba w vil la wi menn. An konsa w ap ban m vil la, al nan manje moun yo, manje spaghetti moun yo san nou pa gen kòb la, fè moun ap bat mwen an, konsa w ap ban m vil la. San nou pa gen kòb. M ap manje m rele w, w ap fè yon jan pou vin jwenn mwen. Nan peyi w pa t fè anyen menm? M pa vin vòlè isi. Patnè, si w ka mennen m kote nèg la, kot atis la pou m al aprann chante a, men mennen m kot nèg la. Kòm m konnen w m tande w konn chante, m pral ba w vil la. Ou pa pran devan. Chèlbè pran nan cho, li an danje, de pye l mare, li antrave, li ap kriye, li ap rele, anmwe o, chèlbè pran nan cho.